Gon patnè ki rele Black Greg, misye genlè konnen wi. Ki fason pa ka al la Sendomeng? Bann nan gèt manman nou. Sa règ de nesans paran m te ban mwen. Nou wè tout pyès yon jèn gason genyen, jounen jodi a zam ki nan men l. Bann nan gèt manman n. Men, sa e kat idantifikasyon nasyonal mwen. Sa e, wè, sa se rezidans tanporè Repiblik Dominikèn mwen, men ni wè l. Nou wè l? Nou wè l? Epi chen sal yo pran m yo detwi m. Epi lè y ap pale avè m y ap trete m bandi. Pandan André Michel ap mache nan figi m. Hein? Pandan Rika Pierre ap mache nan figi m. Men paspò m, bann moun sal, bann kokorat. Men paspò m, m gen tout pyès enstitisyon m mande. Nan gèt manman nou. N ap vin trete m bandi. M pa bandi mesye. M di nou sa, m se yon rebèl ki kenbe zam pou m endinye pou tout mizè paran m pase mwen. Yo peye lekòl mwen, bon tout pyès sa yo. Konprann fistrasyon, fon ti, fon ti bagay men, fon ti rilaks. Kèlkeswa moun ki kanpe nan figi m ki di m bandi, m ap fizye l. Bon nou pè di André Michel bandi n ap di m bandi. Pyès sa yo, e pa de gouden fè yo. Fòk ou serye. E tout sa e pa moun k ap fè yo mwen non. E pa moun k ap fè yo mwen non. Se pa pou koz fanmi an ke laji m t ap montre nou tout moun non moun pou al verifye nan sistèm nan. Pran Black Greg.